Yo, yo, yo! Si w bezwen konn tout sa k ap pase nan mizik ayisyèn an jeneral, branche Star 9 tout tan. Mafia, all day, baby. It's getting serious on this track, fam. Bonjou, bonswa, se avèk anpil plezi yon lòt fwa Star 9 antre anndan lakay ou pou nou vin pote yon bèl emisyon pou ou, yon trè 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 bèl emisyon jodi a la. Nou pral pote yon bèl atis pou ou ki pral, nou pral vrèman pale de li, nou pap pale de tout istwa misye depi lè l fèk fèt bagay sa yo, men nou pral pale de karyè mizikal misye. Kòman l te antre nan yon mizik pou jiskaske l rive la sèlman gen de se de bagay nou pap antre twòp o pwofondè men pa kont n ap ba w yon ide brèf de kijan sa te ye. Jodi a nou vin pale w de kiyès? Nou vin pale w de Tchò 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 Tchòbòy bòy Ò ò ò sa k ap fèt Yeah man Monchè nou vin pale w de atis lan Trouble Boy, nou konnen Trouble Boy se yon atis ki soti nan nò, misye se yon nèg ki vrèman vrèman gen talan, misye Ann di pral eklate, moun pral kòmanse konnen misye apati de 2010. 2010, misye pull up nan game nan, misye pull up nan game nan avèk yon mizik ki rele Crank That Motor. Yo, fanm sa yo tankou moto, lè y ap, yeah, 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 m pa vrèman sonje tout pawòl yo, men sèlman m konnen se a mizik sa misye te vrèman pull up. Tankou jan misye toujou di l, misye te just fè yon mizik, misye fè mizik la pou l enjoy li, li menm ansanm avèk baz li nan lekòl li bagay sa yo, pa egzanp pou jan li te wè medam yo te ye nan lekòl lan, li just fè yon ti mizik pou l trip sou yo, ou konprann? Epi misye fè mizik lan, epi nan bay zanmi pataje, pataje, epi tou mizik lan vin rive fè yon bim, mizik lan vin rive eklate paske zanmi ap voye l bay zanmi, zanmi ap voye l bay zanmi. Tankou jan misye di l, se rete l rete on lè epi tou li tande mizik lan ap pase nan radyo, lòt moun ap fè l tande l tout bagay sa yo epi menm kote a misye di fò l pran sa oserye. Epi fò pa bliye misye lè sa misye te Okap epi misye vin kite Okap misye antre Pòtoprens. Misye antre Pòtoprens paske manman misye te vin mouri tou. Men papa misye ap viv nan yon Antiy, m kwè papa misye ap viv Providencia yon bagay konsa. Ou konprann, m kwè papa misye la l ap viv. Ou konprann, egal misye la, misye antame, misye di konsa bon li vle fè yon karyè epi e misye vin gen Stéphanie Douillon, Stéphanie Douillon tout moun konnen paske depi w branche mizik w ap konnen kiyès ki Stéphanie Douillon. Stéphanie Douillon vin kanpe ansanm avèk misye, vin ap sipòte misye, se Stéphanie Douillon ki te manadjè misye okòmansman. Ou konprann, egal Bagay yo kòmanse ap fèt, ou konprann, yo kòmanse ap pwòpte imaj misye. Men avan tou, fò m di w sa, Trouble Boy se yon nèg ki, ann di, misye gran e leve, grandi Petyonvil. Misye, lè misye fin fè mizik sa, bagay mizik sa kòmanse mache, men ou konnen, Ayiti gen reyalite sa tou, piske gen kote misye sòti an, ou konprann, e depi w sòti Pivi, depi e Pivi ou je bagay sa, gen anpil moun k ap ba w sipò, ou konnen li pi fasil pa rapò avèk reyalite peyi nou an. Sa pa vle di ke si w sòti anba, si w sòti yon lòt kote, ou p ap ka jwenn moun ede w, ou p ap ka sòti tèt ou non. Men pa kont, Petyonvil, nou konnen sa, anpil fwa depi ou sòti Petyonvil, e kòmsi ou gen yon avantaj davans. Byen ke pou mwen menm, m pa panse li se yon bagay ki a 100 pou 100 verite. Ou konprann? Epi egal e konsa Trouble Boy kòmanse ap evolye etou. Misye vin kwaze ansanm avèk Max. Max kiyès Max ye? Max se yon patnè ki te gen yon studio ki te rele Tech One Studio. Ou konprann? M kwè misye se yon dip li ye tou. Epi egal konsa misye vin kwaze a Max e Max wè misye gen anpil talan. Max wè misye gen anpil talan epi Max di sa bon Trouble ann frape. Egal nèg yo kòmanse frape la men avan tou lè misye sòti mizik Crank That Moto an avèk e kolòn misye genyen ou konprann moun ki a nan a sèt epòk ki te ansanm avèk li misye ann di misye te vin on pitit misye te vin on pitit pou Trip TV Trip TV ki se nou konnen mèt Trip TV se Herby Azor ou konprann Steve Azor 2 frè sa yo egal e nèg sa yo ki t ap jere Trip TV sa vle di Epòk sa, m kapab di w se televizyon sa ki te fè moun, paske misye se ra atis ki parèt, ki atis. Epi tou vizaj li tou koni tou paske videyo a te byen fèt, m kwè se menm ekip Tip TV a ki te fè videyo a pou misye tou, epi chak jou ou konn w ap gad videyo sa nenpòt 4, 5 fwa nan Tip TV san konte lòt televizyon, men pa kont ou konnen chak jou pa ka parèt misye, m kapab di w se yon atis ki annik sòti, misye just atis paske gen nèg ki atis ki fè non koni men yo pa konn vizaj la, misye te sòti, misye te tou koni. Ni vizaj, ni non, tout bagay te nèt. Ou konprann? Egal misye kòmanse frape. Pandan misye ap frape ansanm avèk Max ki se Andis, ki se CEO Tep One Studio. Ou konprann? Yo frape, m kwè nèg yo gentan fè yon albòm, ou konprann? Nèg yo gentan fè albòm, Trouble Boy kòmanse ap mache la, ap mache, moun kòmanse konnen. Epi misye ap fè de seri de feat, m sonje misye te fè yon feat ansanm avèk Mad Max, bagay sa yo. Ou konprann? Men avan tou gon bagay fòk nou konnen ke nou konnen non Trouble Boy lan, misye son nèg ki te, kote non an sòti, misye son nèg ki te renmen Soulja Boy anpil, ou konprann? Gen Soulja Boy, gen Trouble Boy, ou konprann? O depa nan karyè Trouble Boy se te menm, se te kòmsi se te Soulja Boy, diferans peyi avèk lajan. Ou konprann? Men se menm game nan ki t ap fèt bagay sa yo, ki Trouble Boy se te yon nèg ki te prèske, ann di 100 pou 100, ou konprann, Soulja Boy e te menm mouvman an l t ap bay. Monchè, epi lè albòm, Trouble Boy fin fè albòm, li gentan feat ansanm avèk anpil lòt atis, ou konprann, misye fin fon, misye fè yon feat ansanm avèk Mad Max ki t ap mache. Aprè sa, misye vin ansanm avèk nèg Team Lòbèy yo, ou konprann, nou sonje bagay pa pile tenis mwen, mix bagay sa, Trouble Boy byen pase sou mizik la, epi ann di, men yo te toujou vann Trouble Boy kòm yon ti nèg Petyonvil, ti zuzu, ou konprann, ou konprann, ekip, ou konprann, moun ki fè pati de la haute société, ou konprann. Men mwen menm, ou konnen mwen menm bagay ki negatif la, mwen menm m pa branche ladan. Men sèl sa m konnen, m konnen ke yon lè, paske mwen menm m gen pwodiksyon m ki se She's a Money Productions, e yon lè m te gen yon pwogram m ap fè, m te anvi fè pwogram nan, m te vle Trouble Boy ladan. Lè m rele manadjè Trouble Boy, li mande m ki kote pwogram nan ap fèt. M di l ki kote pwogram nan ap fèt, pwogram nan t ap fèt Distenksyon, a sèt epòk sou wout nasyonal nimewo 1 an. Epi misye di m Trouble Boy p ap ka vin jwe. Lè m mande pou ki rezon, li di Trouble Boy pa vin jwe nan zòn sa yo. Ou konprann? Yeah, la m ap pale w bagay 2012. Sa e mwen menm ki te viv li, mwen menm ki te rele menm, pèsonèlman. Epi pou n kontinye. Nou konnen gen anpil bagay ki rive, gen anpil bagay ki rive, epi tou misye vin fè yon poze. Karyè misye vin balanse, ann di, misye vin koni, koni, bon koni, se alèd de istwa Vwazin. Ou konn lè misye sòti mizik Vwazin nan, m kapab di w, men depi lè misye sòti mizik Vwazin nan, misye tou fè yon chanjman de tip de moun li te ye avan, avèk tip de moun li vin ye kounye a, paske misye te vin vann yon lòt imaj, ou wè la pa gen aktivite timoun k ap regle ankò bagay sa yo, misye vin gen plis matirite epitou misye vin pran tèt li an granmoun, ou wè misye vin pran konfyans epitou misye chanje, w ap wè lè sa misye menm e track misye yo, mizik misye yo vin chanje tou, misye pa just fè 100 pou 100 rap, misye fè de seri de mizik, se sa fè pati de menm hip hop lan, men on kòmsi la misye plis chante, ou konprann, li ba w yon ti verse k ap men l plis chante e ki pote vrèman anpil bagay pou misye, m kapab di w pou jiska mentnan. Sa vle di depi lè misye fè chanjman an, epi tou misye tou pran bò medam yo la bagay sa yo ap montre medam yo kòman yo bèl, ou konprann, pale de yo, ou konprann, montre ke ki enpòtans yo gen devan zye Trouble Boy, epi tou misye eklate, ki vin fè karyè misye vole nèt bagay sa yo, misye pote, misye vin fè anpil siksè nan lavi l. Men, fò pa bliye gen de se de ti bif ki vin genyen tou, de se de ti bif, nou konnen bif Trouble Boy, epòk Team Koudeta, ou konprann, avèk Team Roody, Roodboy la bagay sa yo, ou konprann, sa vle di sa te fè anpil bwi. Men kounye a la, kisa ki vin rive? Se yon bagay mwen menm m toujou di sa, Trouble Boy se yon nèg ki fè anpil efò nan lavi l, byen ke menm jan avèk anpil lòt atis ki fè anpil efò. Men, fò pa bliye atis misye te nan vrèman nan bif ansanm avèk li an Roody, Roody ki te pase byen rapid tou, kòmsa lè Roody, epòk te gen bif Team Koudeta bagay sa yo ansanm avèk nèg Trouble Boy yo bagay sa yo, kisa ki te vin gen? Roody te kenbe sa kòm nan, e kòmsi nèg lan kenbe sa nan men l kòm yon baton pou l kale nèg lan, ou konprann l ap di konsa, m vwayaje, m al jwe Miami pou yo, m al jwe New York pou yo, m al jwe Canada pou yo, m al jwe Lafrans. Misye te pran sa kòm e cheval de batay. E la m toujou di yon moun, anpil fwa, lè w wè ou gen posiblite pou w jwi yon bagay, ou wè lòt lan poko jwi l, lòt la, ann di a l'œil nu, ou wè l pa gen mwayen pou l gen menm sa w ap viv la, menm sa w ap bay lan. Pa kouri pran sa kòmsi lan pou ap e pran plezi sou nèg lan, ou konprann, bay blag. M sonje ke Roody Roodboy te konn pran anpil plezi, anpil plezi pou l pale w pou l ap di w Trouble Boy pa ka pati, li menm li pati, li fè sesi, li fè sela. Trouble Boy pran anpil refi. Bon, misye konn di sa tou. Misye di w, tankou, anpil fwa li peye kòb pou yo mete l sou petisyon, bagay sa pou l ka monte Etazini, li pa monte. Li te vin monte pou l ale, li te vin monte Kanada, ou konprann bagay sa yo, men Etazini an potko janm fèt. Men yo te toujou pran sa kòmsa pou yo pran plezi sou li. Ann ale. M pral eksplike nou istwa a byen pou nou konprann ke lè Bondye vle fè yon bagay pou ou, l ap fè l. Trouble Boy pran plizyè refi pou l lè l ale nan anbasad amerikèn bagay sa yo pou l te ka al pran yon viza pou l ale Etazini. Misye peye kòb pou yo mete l sou petisyon bagay sa yo pou li ka ale Etazini, dèfwa yo pa mache, yon pil lòt bagay fèt. Men fò n pa bliye, madan misye, madan Trouble Boy, w ap wè l trè jèn, men se, m kapab di w se yon fanm, se yon fanm, se yon moun ki trè responsab, dayè se li ki manadjè misye tou. Kisa ki fèt? Aprè tout tan yo wè y ap eseye, tout tan Trouble Boy pa janm ka pati, men madan misye Etazini l t ap viv, ou konprann, se moun ki leve laba, ki gen tout papye l nan men l kòrèk. Trouble Boy chanje estrateji. Li pa janm pale bagay sa nan medya, li kenbe sa pou tèt li. Kounye a la, madan misye vin pase nan wout ki pi si lan, ki ka pran plis tan, men li pi si tou. Madan misye file pou misye, epi tou biw, rezidans Trouble Boy tonbe. Rezidans Trouble Boy tonbe, anpil moun bagay sa yo se rete yo rete yo wè Trouble Boy Etazini. Nan moman ke m ap pale ansanm avèk ou la, Trouble Boy Etazini l ap viv. M kwè Trouble Boy gen anviwon 1 an, 1 an, prèske 1 an edmi depi l ap viv Etazini. Pandansetan, nan moman sa m ap pale w lan Trouble Boy, rezidans li tonbe l al viv Etazini an, Roody ki te konn toujou ap pale, m ap vwayaje, m ap monte Etazini, m ap monte, Roody te gen pwoblèm pati. Ameriken te revoke viza Roody an, paske Roody te jwe sou viza touris li san ke li pa t viza travay. Menm bagay nou konnen ki ap rive plizyè atis, sa te rive Rutshelle tou. Ou konprann? Sa vle di, ann di kounye a la m ap pale avè w la Roody pati, pandan kowona a annik, pandan epòk peryòd kowona a, lè yo vin kòmsi, egzakteman lè kòmanse gen vòl, Roody te vin monte Etazini. Okontrè, lè sa a, misye, annik misye monte, misye al fè videyo ansanm avèk J Beatz, bagay mizik a J Beatz la ki fèk soti la. Men pa kont, Roody pa t ka pati. Roody fè plis ke 1 an pa janm pati. Yeah! Dosye yo fin regle, men l pa pale bagay sa yo, w ap wè li moute Sendomeng, li fè ti bagay sa yo, bagay sa yo, men l pa janm pale w de Etazini menm. Sonje byen, se yon bagay tout moun ka wè. Ou wè lè Roody pa gen pwoblèm pati, tanzantan l di, a m demonte, m monte Etazini, tanzantan m al fè sesi, tanzantan m al fè sela. Sa e lè l pa gen pwoblèm pati. Men, misye te fè vrèman 1 an, 1 an e kèlke mwa, pa janm pati paske Ameriken te refize viza misye a. M pran egzanp sa a, m rale Roody a pou m eksplike w kisa. Se paske, ann di pou jiska mentnan, Roody li gen viza la, li ka al Etazini, men Trouble Boy gen rezidans. M vin a istwa sa pou ou, pou m eksplike w ke pa pran plezi lè w gen yon bagay, paske w gen lòt moun nan pa genyen l oubyen l poko genyen, konsa w pran plezi sou li pou trip sou li, paske sa pa fè sans. Ou wè sa m vle di w la? Si pou Bondye tape w sou do men, l ap tape w sou do men, paske ou pa t fèt anyen, pa gen moun ki pral anyen. Pi gwo paske si w jwenn yon opòtinite jodi an la, li pa fèt pou ou sèlman. Ou wè, ou konprann? Menm yon moun ki prezidan, e pa sèl li k ap rete prezidan avi. Ap gen yon lòt moun k ap vin prezidan aprè l. Sa vle di, se yon mwayen pou m eksplike w ke tout privilèj ou ka jwi la, just jwi l san ke ou pa bezwen ridikilize yon lòt moun. Egal e konsa, m ap pale w, Trouble Boy man, gen kèk tan, kèk tan la, m bay sa yo, w ap wè misye vrèman chanje, misye pa gen mizik kòmsi lan ki pral bagay k ap kraze lari a nan yon sans ke tankou mizik bon rap, bon bagay sa yo, pandansetan misye se yon nèg ki konn rap. W ap wè misye plis swiv kouran, kouran nèg k ap chante, bagay sa yo, yon sòt de ti RnB rap, ou wè sa m vle di w lan, k ap fèt e ki vrèman bon, ki vin fè misye gen plis fanm e ann di finansyèman, ou konprann, ekonomikman, bagay yo vin pi mache pou misye tou. E ki vrèman bon, paske ou konnen, avan tou gen moun ki fè mizik pou lanmou, men avan lanmou an se biznis li ye. Ou konprann? Sa vle di, Trouble Boy, misye gen kèk tan la l ap viv Amerika, misye gen kèk tan la bagay sa yo, misye pa gen pwoblèm pati la, bagay sa yo, misye gen yon pakèt bagay li ka fè. Epi, sa w konnen se yon nèg ki aktyèlman la, misye se, ou konnen, Star 9, Star 9 Magazine, se youn nan platfòm ke depi enfòmasyon tonbe n ap ba ou l. Dèfwa l konn poko tonbe nou gentan ba ou l. Nou konnen aktyèlman la misye se anbasadè byè Kinanm, sa vle di depi w ap bwè byè sa, ou konprann, m just site non, men konnen ke dosye w gen pou jere, konpayi sa. Ou tande, m pa bezwen site ki non konpayi, men parapò konnen sèl ou ki fè byè sa la, nou gen pou n pale. Ok, Egal, m te pote istwa Trouble Boy pou nou, byen ke nou pa twò long, dayè m te gentan di sa nou nan kòmansman la, nou pap twò antre nan de se de lòt bagay, nou te just pase brèf pou nou te di kiyès Trouble Boy ye, epi tou jounen jodi an kisa misye ap fè. Big up e n ap kwaze ti medam yo, nou konnen m renmen nou anpil e fò n pa bliye se nou l ye. Star 9 Magazine.